tande jounal ayisyen nan kraze pil. N ap fè lesiv pou tann rad EDH pase fil. Nou gen pwojè peyi, men n poko gen plan pou yon pèp. Moun ki pa ta dwe nan ke, nou pran l nou mete l nan tèt. Nou salye chak moun k ap gen chans pou wè videyo sa a. E nou salye chak moun tou e k ap gen chans pataje l, kòmante l, e pou l rive egzakteman kote nou ta swete l rive a. N ap salye tout ekip lan, e No Life Studio, Reyalite Ayiti. E nou konnen depi vwa sa a, depi imaj sa a parèt, li pa lòt ke Socrate ankò, rele m Ra. M panse jodi an li enpòtan e nesesè pou m fè ti videyo sa a pou m pale avèk nou, e sitou moun ki sou entènèt yo. Paske de nos jours, nou wè lè yon videyo poste sou entènèt, e l al lwen, e anpil moun wè l. M panse jodi a, mwen menm antank Socrate ankò, mwen menm antank yon jèn angaje, e yon powèt, konpozitè angaje, rapè angaje, li enpòtan pou m vin pale avèk kominote sa a m ap evolye an, ki se kominote mizikal lan. E jodi a nou gen yon pakèt bagay ki deranje nou. Ann kòmanse pran pozisyon pou n pale, pou n montre egzakteman yo fè nou mal, paske gen de moun nan milye sa a ki itilize kouvèti angaje, men ki pa vrèman angaje. E si m ta prale pi brèf e pi rapid tou, ann pran le ka de yon rapè, èske li entènasyonal oubyen yon rapè k ap viv Etazini, ki se Haitian Fresh, e aktyèlman m panse k ap mache avèk Blaze One. E dènyèman mwen t ap gade yon entèvyou ke misye te avèk Blaze One, ki di de bagay ki rive sou mwen, mwen menm antanke yon jèn rapè ayisyen, e ki deranje m. Ki deranje m, ebyen mwen chwazi fè videyo sa a pou m lanse mesaj sa a bay Haitian Fresh ki di de bagay e ke li menm li pa vrèman konnen. Y'all know what it is, it's Haitian Fresh, King Sanzave, Zoe Man an bouda w. Pale avè yo, Blaze One. Depi w di rap kreyòl ou di Blaze One. Kreyòl bezwen tèt ansanm. Rap kreyòl bezwen plis sanm, lanmou, plis lwayote. Èske w wè sa m ap di w lan? Paske nèg yo gon sistèm klanik, ipokrit youn kont lòt. Èske w wè sa m ap di w? So rap kreyòl la bezwen plis love, plis lanmou. Epi nou bezwen plis moun, plis sponsor envesti lan atis yo. Epi pou game lan mache, pou game lan fèt. Fè m reponn sa. Rap kreyòl gen yon bann kaka ladann. Gen yon bann moun ladann ki panse yo fin gwo atis, yo pa menm gen yon kote pou yo lave bouda yo, ap pran pòz gwo moun yo, w ap fè 500 dola lan gèt manman w, e pa superstar w ye. Fò nou travay ansanm. Si w gen fanatik, misye gen fanatik, met tèt nou ansanm pou n fucking fè kòb lan gèt manman yo. Rap kreyòl ap chanje, pa gen yon lòt bagay n ap fè. Blaze One ap chanje l, m ap chanje l. Si w vle avè nou, vin avè nou. Si w pa avè nou, nou pa avè w. Lan gèt manman nou sanzave. Zoe. Ou di yon mo, men m ap di m bless. M bless avèk menm bagay misye di a, men depi w ap viv ou bon. But ane sa, pi gwo bagay ki rive, Haitian Fresh avèk Blaze One, nou ansanm. That's it. Pi gwo bagay ki rive ane sa, avèk Bondye, avè nou, epi n ap viv. Men nan bouda w. Men m panse Blaze One m ap pwofite retire chapo m pou m salye gran sa a, ki se yon gran nan milye ayisyen an. M panse jan Blaze One toujou di, depi w di rap kreyòl, ou pa ka pa di Blaze One. Ebyen Blaze One, mwen salye w, mwen salye w, e m panse toutalè w ap gen chans tande kèk mo ke m fè plase pou ou, e pou sa w fè nan milye a, w ap gen chans tande kèk mo ke m plase sou yon enstrimantal pou ou. Wi, nou prale byen rapid avèk Haitian Fresh. Haitian Fresh, m panse sa m pral di an, li ka fè w byen, petèt li ka fè w mal, m swete l pa deranje w, men s on konsèy. E si tout bon w ap di rapè ayisyen yo pa mete ansanm, yo pa kolabore, e poukisa ou menm ki gen mwayen ou pa vini pou vin fè yo kolabore? Poukisa ou pa vini pou vin fè yo matche ansanm? Paske m panse nou bezwen sa, men gen anpil nan yo ki pa gen posiblite ak opòtinite pou yo fè pase sa yo bezwen fè pase a. W ap pale de kolaborasyon vrèman. E m toujou ap swiv challenge ou, e ap poste kòb, poste mont, poste bijou. M toujou ap swiv yo. Ou se Ayisyen, ou swadizan di ou se Ayisyen, pa vre? Men poukisa kòb sa yo, ou pa itilize yo pou fè soti de talan? Poukisa se yon nèg tankou Blaze One ou pran pou w apiye sou li pou gen yon viziblite? Ou te ka vin, ou te ka vin envesti kòb sa nan endistri ayisyen an. Ou te ka fè de studio, ou te ka fè de bagay, ou te ka bay lòt jèn rapè k ap vini de opòtinite pou yo pase, pou yo ale pi rapid. Paske li menm, Blaze One son gran deja. M santi ou apiye sou Blaze One, se yon bagay w ap pwofite. W ap pran yon viziblite. M panse anpil moun wè l. Anpil moun wè l, anpil moun konstate l tou. M panse nou gen, ann pran le ka de Tripotay avèk DJ Squad, m ka di tout staff kay lan. Mesye sa yo gon freestyle yo fè, èske m ka di yon freestyle yo fè a zong. Azong, yo montre ke yo gen volonte pou jèn rapè soti, yo montre pou yo fè jèn rapè pase. E ou menm, Haitian Fresh, poukisa ou pa fè menm jan tou? Poukisa ou pa itilize kòb ou konn ap poste yo? Hein? M panse li enpòtan e nesesè si ou ta fè l konsa. E pa eseye apiye sou Blaze One pou pran yon vizibilite, pa eseye apiye sou Krèk Koko, pa eseye apiye sou lòt yo pandan w ap mande kolaborasyon. Pou w jwenn kolaborasyon w swete a vrèman, desann. Desann, vin envesti nan milye an, vin ba yo aksè pou yo fè bèl videyo. BIC fè l avan Jovenel, Socrate ankò fè l an dezyèm, si n pa t genyen w pou kale je n, ti pèp sa t ap twò devèn. Moun lakay mwen levanjil, men yo renmen tande w frè m lè w di vètè a laparèy nan mantal jèn yo kase chèn. M pa jwenn mo pou m felisite w, m swete God me plis soulaj ou pou l ba w fòs ak kouraj e pou l beni antouraj ou. Antouraj ou genyen sifi pou fè on revolisyon. Menm si sa enposib, ou fè santi w gon misyon. Pou chanje on sistèm e edike on sosyete, tèks ou yo fè wè nan geto se pa kote moun sòt rete. Ou fè mizik love, ou fè atkò, avè w tout kouch sosyal dakò, malgre w pa t nan kenn gouvènman, se ou k resi bay yon rapò. Si kè moun sa yo pa di, lajan sa yo ta dwe vo 1000 dò, chak bar ki nan tèks ou yo Blaze One yo vo min dò. Prezidan ap fè w repons paske l pa gen nivo pou lèt ou a, kontinye pouse lafimen epi chante pou pèp ou a. Vètè a laparèy. Wi, m panse Blaze One, mwen menm antank Socrate ankò, avèk tout ekip mwen, No Life Studio Réalité Haïti, mwen te chwazi retire chapo m pou m te onore w avan w ale, paske m pa ka tann se lè ou mouri pou m di sa ou te reprezante pou mwen. M te fè l konsa. E men Blaze One, but jan m toujou di l, mwen m gen plis enterè nan ou ke pakèt lòt rapè k ap evolye nan milye an. Paske lè w chante, ou chante pou mwen, ou chante ou fè m plezi, e m jwenn mwen ladan l. Manman m jwenn mwen ladan l, tout moun lakay mwen jwenn yo ladan l. Ebyen, e nan dènye mizik ou an ki se Kraze Lit lan, ou di yon bagay, but m on ti kras deranje, oubyen èske m te ka di m pa konprann li tou. Kote ke w ap di Izolan ap fè videyo pou l montre l ap bay 10 kòb. M panse sa Izolan fè a Blaze One, ou menm tou ou te ka fè l. Paske peyi an te an kriz, lè yo te lanse e yo bezwen sipò pou jèn ki nan range Kwadèboukè yo, tout rapè ayisyen te la, tout moun, tout gran antreprenè ayisyen te la. Men Izolan li menm, padon, li te pran sa a kè, kote ke li te fè le deplasman, li te pote bagay pou yo. E si n ap gade nan videyo Izolan, e nou k ap gade l avè m tou, kote ke l ap di ou menm ki genyen, ki anvi pote sipò, ou ka fè l tou. E m panse Izolan se yonn nan moun ki sipòte milye sa anpil. Mwen m pa fanatik Izolan ke Blaze One. Men kanmenm, m panse Blaze One e fason ou te di l lan, e bon, li pa bon pou ta di l konsa selon mwen menm, paske se yon apèl ki te lanse, di jwè yo t ap soufri nan range lan, gon pakèt bagay yo te bezwen, ebyen Izolan li menm antank atis, li t al fè l, li t al pote sipò pa l. Ou menm Blaze One ou te ka fè l, paske m poko vrèman, m pa konn si w fè, oudimwens m pa konn lè w fè, si w pa fè moun wè sa w fè. M pa vrèman wè sa w fè apa de mizik. E m felisite w, m felisite w frè. E m swete ou kontinye chante pou mwen espesyalman, ou chante pou tout kominote a. Men m pa vle pou w kite Haitian Fresh ap apiye sou ou, e k ap chèche pran viziblite ou genyen an. Paske li k ap tris, li k ap tris pou ou. M panse si olye de kritike Izolan, kòm kounye a ou gen Haitian Fresh avè w, e ann pran Haitian Fresh, ann montre l kisa la a pa genyen, kisa nou dwe fè la a, kisa n bezwen fè la a, kisa n bezwen fè a jèn talan yo, men ki kote milye a vle rive, ann desann vin envesti. Ann desann vin fè studio pou yo, vin ba yo posiblite pou yo fè videyo, vin ba yo posiblite pou yo pwodui, epi konsa vrèman n ap mennen rap kreyòl lan egzakteman kote l vle a. M panse Haitian Fresh, mwen fè videyo a pa pou m deranje w, men ka petèt nan lavi gen de bagay ou pa t panse avèk yo. Ou pa t janm jwenn ide sa yo, ebyen mwen fè yo se pou m ka mete w sou yon bon wout, se pou m ka ba w de konsèy mwen menm antank yon jèn rapè, e kote ke m soti an pou m rive la, li trè difisil, men gon pakèt jèn ki ta vle rive la, e menm rive pi lwen. Ebyen m ba ou konsèy sa a, olye de joure lòt rapè ayisyen yo, olye de di yo pap dis, yo pap dat, ou menm vin montre. Mwen m renmen fè l konsa, avan m kritike yon moun, m gade men ki kote feblès moun nan ye, m apiye sou feblès li, epi pou m wè kòman m kap fè soti egzakteman sa m bezwen. Ebyen, e Chen Fresh, e m panse mwen pase mesaj lan avè w, mwen ba w konsèy sa yo, ou kap aplike yo, e mwen di mèsi, mèsi. Se te Socrate ankò, nou salye chak medya an liy ki pral gen chans pataje videyo sa a. M panse videyo sa a li enpòtan pou Haitian Fresh wè l, paske gon pakèt bagay nou bezwen chanje la. Ebyen pou yo chanje la, ann pa chita pale sou entènèt la tout jounen, ann pa chita fè blabla, se pa sa ki enpòtan. Ebyen desann la, ann pa vize sèlman Blaze One, paske li menm li gen yon vizibilite e l son gran deja, tout Ayisyen konn kisa Blaze One reprezante sou yo, ann pa vize krèk koko pou ap fè yon ti transfè voye ba li. Ann gade pito kòman nou kap fè ale rap kreyòl la egzakteman kote l vle an, si tout bon se sa ou swete. E le 5 desanm, m pwomèt nou tou nou gen yon pwojè k ap vini, e Machann Ari a l ap vini, se yon pwojè ki sanse fini, nou mèt ret branche l ap vini, e pa bliye 25 novanm se fèt Maestro King Kreyòl, ou menm ki renmen mesye sa a, ou k ap box li, pou fè l konnen kòman l enpòtan, e pou fè l konnen kòman nesans li itil nou bò isit lan. E mwen menm m kòmanse, e m ap di Happy birthday Maestro King Creole. Se te Socrate ankò, rele m Ra. Mèsi.